Bonswa zanmi mwen yo. Mwen swete ke nou chak ap pase yon semèn ki eksepsyonèl. Non mwen se Pierrette Dera Etienne e mwen ta renmen pataje yon pwovizyon ansanm avèk nou. Mwen kwè lè nou resevwa pwovizyon sa a e nou aplike l nan lavi nou, n ap ka fè eksperyans avèk pouvwa Bondye pou glwa li. Sijè ke mwen ta renmen pataje ansanm avèk nou se yon ti kè ke mwen kwè anpil nan nou konnen. Li ale konsa. Se pou lavi m fè tout payen yo kriye, gen Bondye, se pou limyè nan mwen an briye. Se pou limyè nan mwen an briye. Se pou lavi nou fè tout payen yo kriye, gen Bondye, se pou limyè nan nou an briye. Se pou limyè nan nou an briye. E kote nou resevwa sijè sa a, se nan Jan 8, vèsè 12, ki di konsa, Jezi pale ankò ak foul moun yo, li di, Se mwen menm ki limyè k ap klere tout moun ki sou latè. Moun ki suiv mwen va gen limyè ki bay lavi a, se Jezi k ap di sa. Yo p ap janm mache nan fènwa. E frè m, sè m yo, pwovizyon sa a, pwomès sa a, li reyèlman rich anpil. Pwomès sa a se pou mwen menm avèk ou ki di nou se kretyen. E pwomès sa a li avalab pou sa yo, li la tou pou sa yo ki poko konnen limyè sa a. Men frè m sè m yo, nou gen yon pwoblèm. Nan tan sa yo ke n ap viv jodi a, nou menm ki di nou se kretyen, se nou menm, se responsabilite mwen menm avèk ou pou nou pataje limyè sa a ke nou di nou genyen nan kè nou an a lemond antye. Men nou distrè. Anpil nan nou ki di nou se kretyen, nou prèske pa gen tan pou nou pataje limyè sa a. Men se pa paske nou pa jwenn okazyon pou nou pataje limyè a, men paske nou sèlman kenbe limyè sa a nan kè nou e nou pa esprime l, nou pa aplike l, nou pa kite limyè sa a transfòme nou vre. Nan 2 Korentyen chapit 4, vèsè 7, vèsè a di, nou menm ki di nou se kretyen, nou gen yon richès ki nan kè nou. Lè nou panse avèk yon richès, yon richès la pou li klere, pou l briye, frè m, sè m yo, nou bezwen kite limyè Bondye ki nan kè nou an briye. Limyè sa a se yon limyè ki gen lavi. Vle di ke chak kote nou pase, nan chak konvèsasyon ke nou genyen ak madanm nou, avèk mari nou, avèk timoun nou yo, nan chak ide ki vin nan tèt nou, nan chak dezi ki gen, ke nou genyen nan kè nou, nou dwe kite limyè Jezi briye. Lè nou kite limyè Bondye a briye nan nou, limyè a ki se lapawòl de Dye ke n ap aplike, ke n ap obeyi nan chak konvèsasyon, nan pawòl ki sot nan bouch nou, nan ide yo ki nan tèt nou, nan dezi yo ki nan kè nou, se lè sa payen yo ap kriye pou yo di wi gen Bondye. Se lè sa n ap ka fè eksperyans avèk pouvwa Bondye, paske nou nan limyè li, limyè ki bay lavi a. E se pou rezon mwen reyèlman apresye vèsè sa. E lè Jezi te di vèsè sa, se paske Farizyen yo avèk direktè lalwa yo, yo te tann yon pèlen pou fanm adiltè a, e yo te tann yon pèlen pou Jezi. Lè n ap gade Farizyen yo avèk direktè lalwa yo, se yo menm anpil moun, si nou t ap jije sou aparans, si nou t ap jije sou yon pozisyon ke yon moun genyen, nou ta di se yo menm ki te gen limyè a, men yo te avèg, paske Jezi ki se limyè a, Jezi ki se limyè, li te kanpe devan yo e yo pa t ka wè limyè a. So nou p ap di se valè tan ke yon moun gen nan legliz. se sa ki pou montre nou gen limyè. No, limyè a se yon kè ki transfòme, yon kè ki gen konpasyon, yon kè ki gen lanmou, yon kè ki gen pasyans, yon kè ki la pou sipòte youn lòt, yon kè ki renmen, yon kè ki renmen bay, yon kè ki gen sajès, yon kè ki gen bon konprann, se kè sa ki genyen richès Bondye a nan yo. Se moun sa ki ap mache nan limyè Bondye. Mwen swete ke nou resevwa pwovizyon sa ke Bondye genyen pou mwen menm avèk ou. Senyè a vle fè gwo mèvèy nan lavi nou, men pou l fè mèvèy sa yo, se nou menm k ap bezwen aplike lapawòl li, obeyi avèk pwomès li yo, obeyi avèk sa li mande nou fè pou nou ka wè glwa li nan lavi nou. Mwen swete ke nou resevwa mesaj sa a e nou aplike l pou nou ka wè transfòmasyon an nan lavi nou pou glwa li. Pase bòn jounen.